Santi m te yon grangou la. M pa wè pa kwa la ak no po menm. Jan nèg sa yo a fwe. Se kwa la menm. Ap pran nan menm. M ap manje vit. Avan yo wè. A fwe. Jan Nobo ak Pakwa la fwe. Yo pa vle wè manje. Manje dekouvri chodyè a nan vwazinaj la. Frè Santi! Hein? Ay! Monchè! Mwen pa bon la. Ay, lagi! Monchè, depi maten m nan jaden. Ah, konsa mwen tou. M pa jwenn anyen. Tout moun yo pati, yo kite m lakay la. M pa pran anyen. Frè Jan! Hein? Bon, bon, kouman w fè konsa? Sa m fè? Mwen ki ret lakay la, sa m fè? Gen lè ou pa konn si nou rekonèt lontan. Wi, wi, wi. Finalman, m konnen. Ou. Wi. Se ti diri a, wi, m wè nan men w la k fè m parèt la. Ah, ou te gentan wè. Kounye a Jan, se konsa, se konsa de moun zanmi. Li pa ase, li pa ase. Hein? Kot Nobo, kot Nobo? Ban m pran bagay ladan, pase, bay, bay. Non. Wi, wi, fò m pran bagay ladan. Pase, e sa fò pa ka gra, wi, pase. E men, mwen, mwen, sa pa manje. Ey, ey, ey. Sa pa manje, mwen pa manje, m grangou, m grangou, grangou. Depi maten m pa pran anyen. Depi maten m pa pran anyen, depi maten m pa pran anyen. Depi maten m pa pran anyen. Kouche, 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 kouche. M kouche. Depi maten m pa pran anyen non. Depi maten m pa pran anyen. Ou wè m mouri pa kwè. E pou te pa fè an kwè. E, e, m ap tiye nou. M ap tiye nou. E, kouche, kouche, kouche. Pa souke, pa souke. Ou wè m mouri. Kite ti grenn mwen tande. M ap tiye w, m ap tiye w, m ap tiye w, m ap tiye w. Pa touye m. M ap tiye w. Ou wè m mouri. Ou wè m mouri. Fèmen, fèmen, fèmen bouch ou la, tande. Ou wè m mouri. Fèmen bouch ou la. Ou wè m mouri. Nou mèt leve, nou leve non. Leve non. Pa ba li yon pwen li ou a ou. Ou wè m mouri. E pou ou, pou ou, ou wè. Yon ti, kòman ye? E, mwen pa ka gra, wi, mezanmi. Pou mwen manje, m ap mande kòman nou ye. M pa t ap touye w vre non, zanman m. S on ti jwèt m jwe nan tè a. Zanman m, ou pa wè, e jwèt wi. M pa t ap touye w, grangou m grangou wi. Sa se pou kouto m netwaye, m netwaye zèb nan mouda bannann yo wi. E pa zanmi nou ye. Yon ti gòj grate. Ou pè? Jan. Jan. Ou pa gen dlo? Hein? M santi m pa byen. M pa gen, m pa gen. Ah, ou pa byen? Wait, wait. Manje a bon. Wait, wait, prete m sa. Ey, ey, ey. M mande Jan dlo. Pran l wi. Hein? Chita, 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 m pale avè nou. Chita m pale avè nou. Eh, m vle konn sa sa vle di lanmou. Konnya. M vle aprann lanmou, m vle pou nou moutre m fè lanmou wi zanman m. Wi. Jan ti pi fò pase m. Se nou ki zanman m, m pa konn yo toutan yo di lanmou gou. M bezwen konn sa sa vle di lanmou, m vin kote nou pou nou moutre m fè lanmou. Lamou. Kòman ou di? Lamou, lamou. Lamou. Yo di lamou se yon bagay ki dous, tankou siwo myèl. Yo di si w goute, si w goute nan lamou, ou p ap mande rete. Rete, rete. Lamou. E, e, e dwe pa konn, e pa lamou konn manje a. Lamou, yo di w la, yon bagay ki rele lamou. Ki dous pase siwo myèl. Merde! Sa dènye garaj. Men li, men li, nou pran l. Jan! Siwo myèl gen sa ki pase. Jan! E pa sa fo bagay la. Ou mèt pran l, ou mèt pran l. E tou sa yo di? Yo di fanm gon sous lamou. An, sous lamou. A, tout sa mwen fè, ou fè byen galon ladan. On sous, on sous. Wi. Yo di yon sous lanmou k ap koule nan fanm. Way! M vle konn fè lanmou, m vle pou pati, pou moutre m fè lanmou. M pral sous la nan fanm. Ou pa konn fè lanmou? Ah, pa bliye mwen. Oh, oh. W ap moutre m sa, ou konn fè lanmou. W ap moutre m sa, ou konn fè lanmou. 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 Lanmou, on bagay. Hein. On lè. M te wè manman ta fè l ak papa. Kouman yo te fè? Y ale, yo pa t wè m pandan yo kouche. M antre, m tou piti, m sere. M wè papa mòde bò bouch a manman, mwen kòmanse ap fè yon bagay konsa. Woy! Epi m wè manman ap tire pye. Epi m wè manman vle mouri. Woy, woy, woy. Konsa. On bann bagay. I pa gason. Woy, woy. Ok, men ou vle pran feeling. Ah, sa dou, sa dou. Feeling? Wi, i vle pran feeling. M kòmanse santi m pa menm lòt moun nan ankò, non. Hein, hein, ban fò sa, non. Mwen, non. Ou pa vle lanmou? M santi m. Hein? M santi m. W ap bwa kole? M santi m. Hein? Mwen, manman. Kot manman, m ta wè di mwen, papa gon on bagay i devan, long ki pandye. Wi, mwen, manman gen, i gen zèb. I mwen, ou plat. I di, gen lè, i la lontan, i granmoun, i fè zèl. Baton di ya m gen la. I fè zèl. Wi, i di, i rele makak. E papa m di, e ki nan la rele bannann mi, di, e chak swa mwen kouche, y ap ba makak la bannann mi, wi. Ah, makak la manje bannann? Wi, chak swa y ap bay souse bannann mi. Manman, manman, ki gen bagay sa? Se Wi, papa m ap ba makak la bannann mi sou kal. Se kouman papa m ap fè mi antre bannann mi nan bouch makak la. Se sa ki fè. Makak la pa vle. Hein? Gade sa. E sa fè l pa ka gra, wi, men kounye a ti sa, wa, la. Ah, fwe. Men si te pou ou pa fin manje, ti grenn yo ki rete a pou pran yo tou. E pa pou yo ye? Hein? Eh, ban m di w yon koze. Hein? W ap vòlè. Hein? Konbyen bann boule? Ret, ret, ret. M pa konn, m vòlè, an nou vann li. Anben, apremidi a, n ap tcheke tirè yo. Hein? Tirè yo, nèg sa yo a. Ah, ok. Hein? Wi, non, bon. Ah, frè nou. Hein? Wi. E, sa se sa ki fè, lè m te pi piti. Manman m pa t konn vle kite m kouche ak ti sè. Li di ti sè, li di ti gason twò dezòd. M di kèt, manman m pa ka fè dezòd, se yon zòd m ap fè. Li di non, se dezòd. Mesye. Dezòd. Men li gon lè, gon gwo lapli. Ou konn 10 janvye? E fon gwo lapli. Epi m santi kay la ap tranble. Lè m konn se 12 janvye ki te pase. Lè lanvètman te pase a? Se pa lanvètman li te ye vre. Manm papa w k ap fon lanvètman nan lacha manman m. Manman w gen lache? Nan daday, nan daday. La wi, kote gen platon diri a wi. E sa li t ap fè la? Hein? M gade, m wè l konsa kouche. Kouche mouton. Li la wi. E m sezi. E m pase men sou ti sè. Ti sè rele manman. Yo pa bon kouche avèk ti sè non. Hein? Epi, sa k pi mal la, m poko menm beni depi m piti non. Hein? Kounye a m a laj de 60, 120 ans. Hein? An ou ka beni? M poko janm fon mirak non depi m la. Mirak e Bondye, Jezi fè mirak. Lèzòm pa fè mirak non. Pa pran, te fon mirak sou manman. Jou sa a kay la te tranble. Papa w te konn mache ansanm ak Jezi. Mwen m pa ka tranble. Ba nou tou. Ba non. Nou zanman m kounya. Wi, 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 men lè w fè manje, e pou nou chanje nou. Lè sa, m te gen 39 an. Mwen lè sa, anlè, chak jou, m wè manman. Pa al pise. Pandan l ap pise, m gade m wè yon ti tou wouj. M di, woy, men gade kote solèy la ap leve. M di, manman, sa l ye la? Li di, non wi, pita wi. A se palè a wi. Palè a? M di, se la prezidan konn chita? Li di wi. Oh. Wi, wi. Epi yon lè ankò. Ou sezi wi. M rete m pa di anyen. Finalman, yon lè ankò, m wè papa rale yon gwo bagay yo rele anakonda. Woy! Men blag m di w yon lè, lè m te gen 39 an, m wè manman m ap pipi, m wè li koupe m wè l ap pipi, m wè yon bagay wouj! Ou di se je solèy la. Tankou dife? Wi, wouj. M di manman, kouman sa rele? Li di sa a rele palè. Palè? M di o! O! E la prezidan chita, li di wi. Epi yon lè ankò, m wè papa rale yon bagay ki long tankou anakonda. Anakonda gwo bèt. Yo di dòmi an. Dòmi. Koulèv. Wi, wi, koulèv. Di papa, kouman sa rele? Li di pitan wi. Sa rele prezidan, m di o! O! Prezidan k nan palè a, li di wi. Epi, pandan yon bout sware, epi m tann yon bwi. M tann yon bwi. On ti houn, houn, houn. M tande kay la ap sekwe. M konn se tranblemanntè. Ou pa ka bout tanbou? Dyab. Dyab ki t ap pase pa lannuit. Genlè m konn se dyab. Lè m ale m al jwenn manman m ak papa m. Lè m gade, m wè manman kouche, m wè papa ap antre prezidan nan palè a. Epi m tonbe chante. Pou le peyi, pou lòt zansèt yo. N a vann diri, nou priyè bo. Manman di, hey pita wi, nan lè sa, sa w ap chante konsa? M di w konnen manman. Quand le président est entré dans la palais, il faut nous chanter l'hymne national. Pou ti danse, pou ti danse pou prezidan pral rive sou palè. Prezidan nan palè, ann danse. Wi, wi.